Jovenel vin rive nan yon pwen, Martelly anpeche l dirije kòm prezidan. Epi, à l'heure actuelle, au moment même nous parlons, ki moun ki chèf sekirite l? Dimitri Herard? Ki moun ki kreye Dimitri Herard? Michel Martelly? De kisa w ap pale m la? Epi w di m ou prezidan? Depi lò Are you serious? Se pi fyè li ni pou. Talè, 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 jenès an di tande, kanpe, talè, talè. Jovenel Moïse, djòb li kòm prezidan, se bon garan tout enstitisyon yo, pou l kontwole peyi a. Ok? Jovenel gon sektè prive ki anfas li. Pami yo, on aktè politik ne Reginald Boulos, ki chita sou wout ayewopò. Tande byen peyi a. Reginald Boulos, nan entèvyou avèk Yvener RSF, on jounalis kredib, on anketè pou la nasyon. Reginald Boulos chita. Tande peyi a. Tande peyi a. Yvener mande Reginald Boulos, kòman w fè sosyal anndan Simon Pele? Reginald Boulos di reprezantan l anndan Simon Pele, li rele Ti Jouma. Wè la, nan règ pwotokolè gramatikal a la prezidans, epi w rale fonksyon, ou rale komisè di gouvèneman, ou mete Boulos sou ekout, epi w rale chèf de sekirite, ou di l antre non Ti Jouma nan database peyi a mwen. Ki moun li ye? Ti Jouma, on chef de gang, recherché par DCPJ. Règ gramatikal du jour à la présidence. Ki finans kòmand? Ki finans kòmand arete Boulos sou deklarasyon sa a? 100%.